Bonswa, bonjou, se yon plezi pou nou rantre lakay ou, Ivy Media. Mèsi a tout moun k ap swiv nou sou diferan paj rezo sosyo yo. Se Ivy Media Haïti. Jodi a, n ap fè yon sijè ki ekstrèmman enpòtan, se kòman enstitisyon finansyè Jakmèl yo ap sèvi kliyantèl la fas a kowonaviris la. Nan lide pou nou pote bèl imaj, nan lide pou nou fè prevansyon ak sansibilizasyon, Ivy Media jodi a te pran lari e te ale gade kòman enstitisyon finansyè yo ap sèvi kliyantèl la. An nou envite w gade kòman kliyan an, kliyantèl la t ap ta pral pran kòb nan diferan enstitisyon nan vil Jakmèl. Ay bagay la rèd. Hello zanmi m yo ke pasa? Èske n tande pale de kowona? Yo di se yon viris ki pa jwe wè. Se met kò ki pou veye kò wè. Fò lave men w detanzantan. Pa bay lanmen, pa pran lanmen. Piga n bobo, fò n estène nan bra. Daprè sa yo di, li fè anpil dega. Kowona, li ka fè anpil dega. Se met kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi detanzantan. Kowona, li ka fè anpil dega. Se met kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi detanzantan. Si w santi kò w cho, zanmi, pa pèdi tan. Pran yon telefòn, rele lan lopital. Pa krache anlè, pa krache atè. Piga w panike si w pa konn kisa pou fè. Rele otorite yo, y a va di w kisa pou fè. Si w santi w ap tranble ou w ap touse, pa ka respire ou vle toufe. Zanmi, pa fè tèt di, fòk ou tande tou sa yo di. Zanmi, pa fè tèt di, fòk ou tande tou sa yo di. Kowona, li ka fè anpil dega. Se met kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi detanzantan. Kowona, li ka fè anpil dega. Se met kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi detanzantan. Solidarite, solidarite zanmi, solidarite. Wè, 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 yeah, yeah, yeah. Solidarite, solidarite zanmi, solidarite. Wè, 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 yeah, yeah. Kowona, li ka fè anpil dega. Se met kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi detanzantan. Diferan kliyan ki genyen kont yo nan diferan enstitisyon finansyè Jakmèl pa mete dlo nan bouch yo fas avèk jan sitiyasyon an ye. E yo remake, yo fè remake, lè a twò piti pa rapò a nonb de moun ki ap vin ranmase kòb labank, k ap vin pran kòb labank. E gen anpil moun ki tire a boulèt wouj sou BNC pa rapò avèk jan sitiyasyon an ye devan sikisal li a. N ap envite w swiv yon entèvyou ke nou reyalize avèk diferan moun ki ta pral pran kòb labank oubyen ki ta pral fè yon tranzaksyon labank maten an. An nou swiv youn aprè lòt kòman moun yo t ap aji, t ap reyaji fas a kesyon nou t ap poze yo. Bon, m ap salye pèp ayisyen an, m ap salye tout moun an jeneral k ap gade videyo sa. Ofèt, mwen rapidman felisite devouman chak grenn ayisyen ki mete tèt yo ansanm pou yo fè yon bagay serye. Nan menm optik sa, m ap di non pa m se Keno Devalon e m pran mikwo laprès pou m te ka denonse yon seri de bagay. Se kisa l ye? Nou tout konn sa ki kowonaviris lan deja. Kowonaviris lan se yon bagay ke n ka atrape rapid rapid nan foul. Donk prezamman nou gen yon pil foul moun la ki kanpe la, yo gen yon bezwen ki se kòb yo vin chache. Men pwoblèm ki vin pase, moun yo pil sou pil se 1, dezyèmman yo pa gen yon kache nan figi yo. Donk sa vle di ke menm leta a mèt la k ap di pran prekosyon, mete kache nan figi yo, se menm leta k ap fè dezòd. Sa k fè m di l ap fè dezòd? Paske ou pa ka di m ke ou se yon leta, nan menm devan bank ou an mèt la, se la k gen dezòd. Lè m ap pase nan komisarya a, nan lòt bank yo, se menm bagay la m konstate. Moun yo pa gen kache se youn, yo pa gen yon ansanm de bagay ki, distansasyon sosyal y ap pale a, li pa fèt vrèman. Gon pwoblèm de sansibilizasyon. Menm leta k ap di sansibilize, sansibilize pou n ka kwape kowona, menm yo menm y ap fè dezòd. Kote y ap di konsa kouvrefe, kouvrefe, sa e ranstay. Sa e ranstay li ye. Poukisa y ap fè kouvrefe dan lanwi an etou, nan maten, granm bonè, nan lajounen, pil moun yo pil sou pil. E pa kowona y ap kwape vre. Konn sa m vle di w lan? Y ap pale de couvre-feu. Couvre-feu, wi couvre-feu. Men èske nan lanwit sèlman nou ka pran kowona? Jamè! E nan lajounen mesye? E nan lajounen, pil moun la mesye devan yon bank, pil sou pil, yo pa gen kache nan figi yo. Sa k di w si youn ladan yo pa gen kowona? Si youn gen, tout lòt rès yo pran l tou wi. Bon, sèl sa m ap di yo, si y ap fè yon bagay serye, fè yon bagay serye yo fini. Si n ap kwape kowona, fò n pran san nou n kwape kowona. Sa e Leta l ye, Donk si leta ap pran responsablite l, ke l pran l. Bon, m gen anviwon 20 minit depi m la, men sepandan nou gen dwa di fason ke kès lan fè l la li menm, li bay yon kat epi nou ou rete ou tande lè yo site nimewo w lan epi ou rantre. Men sof ke pwoblèm nou genyen se nonb de tan ke yo bay lan ki parèt two kou. Oke? Pa egzanp, lè kounye a yo di y ap fini a midi, tout moun ta renmen pase. Etan done ke kounye a la se nan nivo kès la nou ye, men m konn pase nan bank, si n ap gade nan BNC, yo konn vin fè liy nan, epi tout moun sou liy, men gen de moun lè w gade yo wè midi a pral rive vre, yo p ap gentan pase. Yo pa nan afè liy ankò. Yo kraze, yo kraze liy lan, tout moun ap fè yon pote boure devan baryè pou yo rantre. Ou konprann? Sa vle di e konsa l vini. Pwoblèm nou vin gen nan moman an, se lè te konn gen tan nòmal lan, li pa t konn respekte, nou te konn gen difikilte pou nou fè tranzaksyon nou yo. Nan moman kote yo vin redui nan è yo, li vin bokou pli difisil pou nou. Kantite moun ki gen pou pase pandan jounen an, gen de moun ki gen dwa pase 2 jou, yo pa vrèman gen tan ka pase. Sa vle di se sa k pwoblèm nan, m pa konnen, bon, nou poko konn pou konbyen tan ke nou la. Non m se Lionel. Yon vin fè sèvis o nivo de bank yo, men BNC an sitou se yon bank ki pa janm bay sèvis nan vil lan. Pa rapò avèk ou gen kòb ou pral dèyè labank, n ap mande tou pou responsab APB yo, ki Asosyasyon Pwofesyonèl dè Bank yo, repanse orè bank yo, paske lè yo bay lan, nonb de è ke yo bay pou bay popilasyon an sèvis o nivo bank yo, lè an twò piti. Wè, avan m al nan BNC, se vrèman katastwofik. Jiska prezan, ou gen kòb ou pa ka pran. Nou mande pou nan liy nan depi 8 è. Se 8 è edmi, men jiska prezan nou poko pase. Sonje Bank lan li plizoumwen diferan de BNC. Bank ki pa bay sèvis yo al rele BNC, Bank Nasyonal de Kredi an. Sekirite yo, y ap kase ponyèt moun, y ap chifonnen, yo ap chifonnen moun, se pa rapò avèk zanmi pa yo yo pran pou yo pase, epi ou menm ki nan liy nan depi a 4 è, 5 è di maten, se zanmi pa yo y ap pran, kesye BNC yo ap fè dezòd. Bon, moun metire nan moun ki pa fè dezòd yo, se sof direktè a, men kesye, sou sekirite yo, se zanmi pa yo. Ou wè m gen kòb mwen nan BNC, m pa ka pran, se nan Sonje Bank lan, sèvis lan plizoumwen. Bon, m se Jean Louis Lionel, yon kliyan de Unibank. E maten an, m vin labank la, kounye a la, se bonè pou leve pou jwenn kat. Ou konprann? E bon, m nan 57 moun la. Men se yo rele moun yo pa 10 anndan. Ou konprann? Men jan m wè Unibank fè a, li miyò ke Sonje Bank e ke BNC. Ou konprann? E yo di w moun pa kole a moun. Si maladi a te yon bagay kole, tout moun t ap mouri nan peyi a. Paske BNC, moun kole ak moun ap fwote a moun. Ou vin nan yon kòb, ou gen kòb ou vin dèyè l epi se mizè w ap pase dèyè l ankò. Ou konprann? E m wè bagay sa se yon bagay ki pa reyèl. Ou konprann? Ki pa reyèl. Paske ou pa ka met kòb ou labank, bank ap fè kòb a kòb ou, pou vin dèyè l se mizè w ap pase, pou pran liy, pou w ap pouse, pou w ap bagay. Ou konprann se yon peyi tout bagay alanvè. Bon, sèvis Unibank lan plizoumwen ke BNC. Plizoumwen. Yo fin ba w kat la, ou leve bonè ou vin pran kat ou. Yo fin ba w kat la, ou gen dwa chita, ou gen dwa elwanye de moun. Lè yo ap rele w, yo rele w pa 10 moun, tèl nimewo, tèl nimewo, ou antre. Ou konprann sa m di w la? Men m pa konn si sèvis anndan l, si l rapid. Kòm m poko antre. Ou konprann sa m di w lan? Kòm m poko antre. Sa vle di la, avan yè m t ap tande Edo Zeni ki t ap pale. Edo Zeni di yon bagay ki reyèl. Li di majistra di moun pa mache lannwit. Èske l ta renmen konnen kowonaviris la, èske se rejiman l ye? Non, si se nan nwit mwen mache? Bon, si se nan nwit kowona mache, li ta renmen konnen si kowona se rejiman. Paske gen de aktivite nan vil la, se nan nwit pou fonksyone. Pa egzanp, machann fritay yo. Ou konprann? Lè w di moun nan pa mache lannwit, 8 è pou antre lakay ou. Mwen menm s on bòs freyonri. Ou konprann sa m di w lan? Lè leta di w 8 è pou antre lakay ou pou nan lari, y ap bay yon kouran a 7 è 30. Kilè w pral travay? Ou konprann? Mwen menm mwen konn fè de nwit, 2 zè di maten m al lakay mwen. Si leta rankontre avè m, bòs a kote w sot la, m di m sot travay. Kounye a mwen menm, nèg la pa ka ban m kout rigwaz, paske se leta k koz ki fè lè sa m ap antre. Ou konprann? Si yo te bay kouran 9 è, a 3 zè oubyen 4 è, 6 è yo pran l, li t ap bay tan 8 è pou tout moun lakay yo. Ou konprann? Non sèlman e pa machann fritay sèlman pa fè kòb, medam yo tou k ap bwase lari a pa fè kòb. Ou konprann? Sa vle di s on peyi ou pa ka fonksyone ladan l. Bon, anfèt, konparativman a lòt bank yo, donk, siksè li menm li diferan. Li diferan pou kisa? Paske m konn rive la, m jwenn anpil moun ki kanpe, men, donk, sètadi sèvis la li plizoumwen rapid konparativman a kèk lòt bank nan vil la. Bon, anfèt, m ap pote yon presizyon dirèk sou BNC. Se youn nan bank nan vil la, bon, mwen menm malerezman se, m ap di sa, antanke yon enstitisyon finansyè deta, donk m panse ke se youn nan bank ki ta vrèman ede moun yo rive aplike yon sètèn prensip sou kesyon kowonaviris. Mèsi a tout moun ki t ap gade nou, mèsi a tout moun ki toujou swiv nou sou diferan paj ke nou genyen ki se Ivy Media Haïti sou Facebook, Instagram, Twitter e YouTube. Se yon plezi pou nou te pote sijè sa pou ou. Kòman enstitisyon finansyè yo ap desèvi popilasyon an fas a kowonaviris la. Men n ap kite w avèk yon imaj ensolit. Se yon imaj ki pase devan BNC maten an. Pandan moun yo pral rantre pou y al pran kòb, batay pete devan BNC a. Non pa m se Emerson Vilbrun, dèyè kamera a toujou Woodjé. Moun yo kapab rele nou nan 37 14 67 12, 41 00 64 64 oubyen ekri nou sou ivymedia haiti@gmail.com. Mèsi tout moun e n ap kite w ak imaj sa. Ay bagay la rèd. Hello zanmi m yo ke pasa? Èske n tande pale de kowona? Yo di s on viris ki pa jwe wè. Se mèt kò ki pou veye kò wè. Fò lave men w detanzantan. Pa bay lanmen, pa pran lanmen. Piga n bobo, fò n estènen nan bra. Daprè sa yo di, li fè anpil dega. Kowona, li ka fè anpil dega. Se mèt kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi detanzantan. Kowona, li ka fè anpil dega. Se mèt kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi detanzantan. Si w santi kò w cho zanmi pa pèdi tan. Pran yon telefòn rele nan lopital.